Kèt, kèt, kèt. Gade yon vi mesye, gade yon vi mesye. Ou nan yon peyi man, ou pa gen kòb, pa gen travay, ensekirite nan mouda w, ou pap byen viv. Kisa w pou fè nan peyi sa? E nan peyi sa, sa k bay kòb, se lekòl, legliz, epi bank bòlèt. Bagay lekòl la, m gentan voye sa jete mwen menm. Bank bòlèt, m pa renmen bòlèt. Yon legliz pou m ta mete sou pye. Se yo. Yon peyi mesye. Peyi sa m pa ka ret ladan l menm. E pwoblèm ki gen pa gen kòb, pa gen anyen. Se yo. Kaka mesye. Hum. Yo. Oh! Sa gen wap reflechi konsa menm? Gade yon ansyen moun. Sa k ap fèt? E pa isi w rete menm? Bon, e la m rete frè. E mande m mande pou devan rete mare la w rete. Yo! Nou gen dat nou pa wè. Ah, lontan depi lè nou te fin fè kou, ou bliye kou nou te fè a menm. Ou sonje kou sa toujou menm? Sa fè kade la. M fin pran kòb la nan men vakabon an. L al bare m devan. Bon, m pa ba w manti. M pa konn ki dyab k avè m. Misye pa wè m non. M pase sou misye l pa wè m non. Bon, yo te lage lapolis dèyè nou tou wi. Ah! Bagay lapolis la yon pwoblèm. Kounye a tout bagay frèt frèt. Baz, m vin la menm, m pap ba w manti non menn. M pa konn kisa pou m fè nan peyi a ankò menn. Yow, e kounye a m ap panse la frè m. M ap panse la, m di kèt, jan m ap viv la, li pa nòmal. Shit man, ki kaka nèg sa fèm la man? Apa youn pou yo pa antre nan baz menm jodi a menm? Sa kap pase konsa? Ale mafya mesye, sa ki gen la menm? Ak gen piti, ak gen. Dat map kanpe tann ou nan baz m pa ka jwenn, ak gen menm. Mwen, Kote ti pano kote la? Bon mwen, nou pral manje ti pano menn. Ann gade. Wa monchè, gen bagay monchè. Sak genyen an, m pa konprann nèg yo menm. M pa konprann nèg yo. Antanke moun nou pa sipoze ap viv konsa menm. Non nou pa viv. Nou nan yon peyi menn pou nou konsa menm. Non men se estrateji li ye fò nou met may deyò konn sa li ye. Wè bagay ki rele may la fò n genyen l vre baz. Epi tou, m ap panse m fè la. Sak bay kòb isi, se legliz, lekòl epi bank bòlèt. Ou fin pale. E 3 bagay sa yo si w nèg pa ladann baz ou dòmi deyò. Mwen m pap baw manti lekòl la mechou ladann m bay sa vag. Lekòl la? Non bay sa vag. Okontrè se ladann ou moun te ka plis antre kòw wi. Ah jan map gade a valè nèg ki fin lekòl e yon ekip entèlektyèl bay kaka e kaka voye yo bay anyen. Ebyen nan mete w bank, yon bank. M pa nan bagay bòlèt monchè m pa nan bagay bòlèt map degaje m baz m fon legliz. Baz, banm di w bagay, pandan w pale de legliz la, m gon bagay lakay mwen wè sa m di w lan men malgre m ka fè mal, ou konprann, men non Bondye m pa renmen itilize l pou yon pakèt bagay ki pa sa, e pa sa m ye menm, wè sa m di w. Wè mwen menm la, wè nan moman la, m bezwen viv. M bezwen viv, m pa bezwen, m ka di, m pa wè tèt pèsonn la, tèt mwen m wè sèlman. Sa vle di la, m ap degaje m met yon legliz sou pye frè, epi m avanse. Bagay yo pa senp, fòk moun bagay yo pa senp men kounya ou pa met yon legliz pou pye pou legliz ou a mache ou oblije nan dyab Oh, banm son pawòl. Ti legliz vè bò lakay la frè. Pastè a, li fon on 7 sou 7 frèm. E pa de kòb non li pa rantre. A pa de frè Oni. Frè Oni. A pa w te konn misye? A pa w te konn? E pa de kòb non li pa rantre. Misye son bon pastè wi paske mwen nan. Frè Oni bon pastè a? Wi anpil. Lè w wè ofrann ap fèt frèm, gade. Ou tande l di w sa ou bay Letènèl. E konsa vide lajan nan men li. Non, paske m jwenn anpil moun k ap pale de li sou nan katye a menm y ap pale de li. Misye gen yon bon pastè misye. Mwen menm kit li bon kit li pa bon, mwen menm baz m toujou sa. Fo pastè rèd rèd. Blofe moun lajan m bezwen mwen menm. M bezwen viv. Ok m konprann men li gentan gon legliz nan zòn nan. Fò itilize estrateji pou kraze legliz li an. M ap taye pye l chwi. Anben sa w fè a. M pa konnen si w gen moun nan zòn nan, paske m bezwen ougan. Bay kontwòl nèg yo menm non apa. Bay kontwòl nèg yo menm non baz. Yo, konnen baz, fò nou pase yon kontra a nèg sa yo baz. Trayi la moun rayi frè. Yo, ou konn sa li ye. Depi yo trayi nou la baz. Ou wè nèg yo ap pede trèt nou men al trèt nou a lòt moun men. Bal tèt li ye men. M pa pran kaka nan men nèg isi an la non papa. Ou konn sa m di w la jwè. Mwen di nèg yo e sou mafya yo kanpe depi yo fon depi sa yo fè menn trayi la mouri la. Depi lè nou te fin fè dil la sou sidam nan menn depi lè sa m pa wè nèg yo non menn. Nèg yo trayi nou menn. Si nèg yo tal pale ba nou nap fè tèt nèg yo papa. Trayi la mouri la. Konn sa l ye deja. Nan kraze ti pa nou an non. Bay chalè non. Yeah man. M bezwen yon bon bon ougan ki konn travay. Ou konprann? Sa vle di bagay ki rele frè Oni an m taye pye sa wach m lage l atè. M pran, ou konn sa m ap fè? Tout ti fidèl li gen yo nèt, m ap pran tout. Sa se yon bon ide. Mwen gen yon ougan. Ou gen ougan? A monchè, m pa sa monchè. M pa ba w manti, misye rele Bèlòm. Bèlòm wi. Walèt pa bas. Bèlòm, Bèlòm. Men, E, e, tande, tande, si w di misye, m pa, mwen m pè dyab. Non, si w di misye, mwen. Ban m di w bagay, m ap di w kiyès misye ye. Misye, sa ou mande l la, l ap just ba ou. Wè si w benyen sot isi a, w al Etazini, rapid nan 3 segonn, l ap fè w ale. Rapid. Misye fò anpil. Fè m ri, nan kaka w ap pase. Kòman nan kaka m ap pase la menm? Misye kòmsi, M ka al lakay misye. Misye, m di Etazini, misye voye m? Li voye w menm. Sa w ap fè la w menm? Sa m ap fè la? Ay, nan kaka w ap pase monchè. M ka pa vle vwayaje menm, men misye bon anpil. Ah, di ou renmen mizè a? E pa mizè, ou konnen m renmen, ou konnen m se yon nèg depi piti m renmen politik. Enben, jan m ap gade a la, fè legliz la avèk Ozetazini an. Legliz la ka mennen m Ozetazini. E kòb m ap antre, pito mennen m kot misye pito. M ap mennen w bay misye men m di w misye, misye pa travay, misye men ki jan misye travay. Se lè li fin travay, travay w ap mache an pou peye. Bay ok men, se sa m di w. Ey, m ap fè panse sa menn. Lè w rete kòmsi w rete kòmsi w rete w ap chita gade w ret nan koki w la menn, ou p ap janm avanse. Se ou k pou met may ou deyò pou avanse wi. Ban m di w bagay. M pa gen pwoblèm m ap fè legliz la. M pral mennen w, m pral mennen w kot ougan. Rèd. Ou konnen mwen renmen ti fanm. Depi se fidèl anndan legliz yo, ou mèt rele yo. Gade, gade. Pa gen pwoblèm. Ouvè kò w, yo nan men w. A men sa n ap fè. Yo nan men w. Sa n ap fè. E fo pastè m ye mwen, ap di la. Sa n ap fè? N ap fè. E fo levanjil m pral ba yo wi. Tou mennen m kot misye monchè. Non. Ban m di w bagay. Mwen gen yon kouzen m ap rive kote l anba. Lè m ap pase tounen, m ap just rele w. Ah, monchè, pa gen tan, pa gen tan pèdi monchè. Non, fò m al kot misye. Mennen m kot misye, pa gen tan pèdi. Non, lè m ap just rele w vin. Tande, pa gen tan pèdi monchè, mennen m kot misye monchè. Ale, m bezwen ale. Oh, ale monchè. Wè, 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 m te tou klete la. E lajan m bezwen wi. Èske ou gen kòb kat la tou? Tout kòb? M chaje kòb nan pòch mwen la. M chaje kòb. Ki kòb ou konnen? Kòb lekòl timoun yo. Kòb lekòl timoun yo. Kounye a se madanm ou kounye a. Si sa madanm ou a di. A ki bagay madanm mwen ay radòt la. Tande, tande papa. Bagay radòt.